Bab kòm yon militan. Si Bab vin gen yon pwoblèm demen se militan. Bon militan se menm k ap prezante avèk lòt moun anndan sosyete a. Sa k ap fèt se yon kritik. Yo pa janm kritike sa pou yo kritike. Se de moun epav ki kanpe, ki chita k ap pale. Bon kote w te ka chante l. Men moun ki gen la jodi a, ou gen de kote k ka resevwa yo? Yon moun k ap kritike. Sa, e premye fwa yon antèman ap fèt yon kote konsa, gen de gran a vedèt ki mouri, se sou teren yo fè l. Pafwa avèk moun nan sosyete a vini ki pa gen legliz ki ka resevwa yo. Moun k ap fè kritik yo pa gen anyen pou yo kritike. A e tou konsa. E menm jan moun ki t ap voye moute sou li ki t ap pale yo, menm jan PHTK yo. Paske Liliane jodi a mouri, e pa rache yo rache l pou vòlè non. Se yon moun ki malad, ki mouri. Men PHTK yo, nan 13 an yo gen y ap kraze peyi a, ap vòlè. A vle di, Madam Liliane pa t dwe gen yon pozisyon ke pou l t ap kritike yo, e pou l te ret nan menm pozisyon kote yo t ap vòlè, yo t ap kraze peyi a. E pwoblèm sa yo genyen. E nou gentan konprann moun yo. Men nou menm erezman nou pa kwè, m di pèp la, pèp la pi konprann sa k ap fèt la la. Nou menm moun ki batay pou nou, moun ki swe pou li, e pou nou chanje chemiz la. Jodi a Bab chanje chemiz li, paske Madam Liliane te pè fò l te swe pou peyi a, e sa fè nou vin la. Konprann? Se la pou l ta fè. Ki kote ou pral mete l? Bon moun k ap anvayi la, moun mwen wè la, kote ou pral mete yo? Ou pa ka fè l Senpyè, ou pa ka fè l anba Sakrekè. Men se la k pi laj ke kote moun yo ka jwenn mèt la. Lè moun ap tonbe la, lè moun, ki kote ou pral mete yo la? A sa de, ou konn sa k pase? Se pou montre ipokrizi k gen nan sosyete a. Moun ki batay anndan peyi a, yo pa janm ba l valè. Ou pa menm Desalin, apre.